Ou konn pou ki rezon m pa tiye w la? Ou konn pou ki rezon? Akoz de frè m sa la. M tou di w sa. M di w sa, eh. W ap pran pòz ou pa gade. M ba w big respè, eh, wè pa fann. Ou tande? Just know that. M rayi, m rayi lè w al live. Nèg, moun nan wè w live wi epi lè sa l chwazi rele w. Li pa fè sans lè nou chwazi rele yon moun ki live. Ou konprann sa k ap fèt. M pa vin pou rete non. M ap salye pitit fi m ki anba live la. We good. Pitit fi m cheri, nou anfòm. E bon, nou konn sa k sot pase a. Tout moun konn sa k sot pase a. Nèg yo site non moun ki voye yo a. Men youn nan bagay ki pi enpòtan m vle pou nou konprann. M pa gen pwoblèm avèk nèg ki yo voye yo. M pa gen pwoblèm a nèg yo voye yo paske se yon pakèt flannè ki just voye, se paske m te gen zanmi tou k flannè ki fè yo pale a nèg yo, ki fè nèg yo lè yo pral tire m nan epi yo pa gentan tire m. Kounye a nou konn kiyès ki te voye yo, m panse m swete misye bòn chans. Se lavi a frè m e m pa nan bif avè w, m pa fè rap, m just son jounalis, m son animatè de radyo, m pa fè, m pa gen bif avè w. E gras a Dye m anfòm e pa gen pwoblèm, m fè ripòt mwen. Paske pa bliye dèfwa non moun yo genyen sou rezo sosyo e pa yo l genyen nan lisans yo. So, men anpil moun toujou bliye m son jounalis. So m ka, lapolis te just bezwen m konnen bon non an. M bay bon non mesye a. Men respè pou ou frè m, kit se pre, bon nèg ou te voye yo e pa presyon te vin ban mwen, yo te ka tire m. Men mesye flannè yo ki te vin tire m yo, mesye one love, m konprann sa fè n pa tiye m paske m te wè m te gen yon pakèt flannè bò kote m, se yon pakèt flannè nou ye. Èske w konprann? M pa vle moun pran bagay la yon ti jan mal. Se lavi a, men yon sèl bagay nèg yo, yo voye nèg lakay mwen. Ou konprann? Yo voye nèg lakay mwen tou. E tou prè èpòt la la. M tou prè èpòt la la. So lapolis yo vin kote m la. Nou esplike lapolis sa l ye a. Pa gen anyen k deranje. E yo te bezwen non. Non e patizan k voye dèyè m nan m just fè sa pou m fè a that's it. M pa gen anyen gras a Dye m pa gen anyen si m pat gen zanmi m bò kote m wi nou te ka ap di rest in peace paske nèg yo te gen bon zam pou yo tire mwen but Bondye beni m oubyen apre Bondye nan syèl la sa m pa wè yo pwoteje m mwen still la mwen still la ou konprann. M salye tout moun ki tcheke sou mwen, m salye rapè k gentan rele m, mizisyen k gentan rele m, zanmi k gentan rele m, fanmi k gentan rele m, men youn nan bagay ki deranje m se voye moun lakay mwen. M pa pral pran anyen nan yon lòt nivo. S on game bagay la ye, men e pa tout game ki game. E m ap salye tout baz pa m, zanmi m. Please! Pou pwoteje Lewa, m pa vle gen anyen mal ki fèt. Bondye beni m, sa m pa wè yo beni m, yo sove m, m pa mouri. Men m la. Mwen la. Mwen la toujou. Nou konnen, se si ke m ap gon strès, m pa gen afè m avè m, whatever sa l ye a, nou konprann. Ou wè sa m vle di w? But, on nèg lè w nan showbiz la, s on feblès li ye lè pou ou menm se voye touye yon nèg. S on feblès li ye lè w voye touye yon nèg tankou m, lè w voye touye yon jounalis ou animatè de radyo, s on feblès li ye pou ou paske w konnen w pa bon. Yo, voye gang vin tire Leroy menn. W ap rejwi ou tiye Leroy. Ou fè yon statement. But at the end of the day, kijan w ap santi w? Kijan w ap santi w at the end of the day lè w tande Leroy mouri se ou menm ki te voye tire Leroy? Nèg ki fè videyo m nan, misye te menm pou l tire m wi. Men chans pou mwen m te gon moun ki kanpe devan m, bò akote m, ki bare m. Ou konprann? Li bare m, li di misye si w ap tiye Leroy, w ap tiye nou tout. Ou konprann? Sonson mèsi, Sajès mèsi, Lova Mix mèsi, Joe Chudley mèsi, Garrison mèsi, Osha mèsi. Si e pat nou, m te ka kounye a petèt y ap kòmanse voye m nan mòg. Menm Wilmèn mèsi. Kounye a yo te ka voye m nan mòg pou yo di rest in peace. Men ti mesye ki te vin tire m yo mesye. Why? Kijan n t ap santi nou lè n leve nan demen maten? Nou tiye yon pè de fami, yon nèg ki liberal, yon nèg ki, yè m kritik. Kijan n t ap santi nou? Kòmsi nou p ap janm gen pitit? Oubyen nou menm n ap viv pou letan e letènite? Non, mesye. M renmen sajès nou jodi a, m renmen nou te konprann zanmi m yo, epi nou pa tiye m. E tiye nou pa tiye m nan, nou konn kiyès ki vin parèt lèd, se moun ki voye nou an. Se moun ki voye nou an, wi. Misye tiye m la. Paske l voye nou. Men sajès nou fè nou pa fon krim san, kòmsi nou pa fè krim nan, m panse ke Bondye pale avè nou. Paske yon moun ou gen dwa kriminèl, ou gen dwa gang, epi gen yon nèg ou tiye epi l swiv ou, ou fè move rèv chak jou. Paske ou tiye yon moun ou pa t dwe tiye. Men yon nèg ou nan yon mouvman men, poukisa w ap voye tiye nèg menm? E pa mwen ki gen pwoblèm avè w la, e pa mwen ki te kase tèt ou. E pa mwen ki te bat ou a. Ou rele lòt nèg vin eseye defann, yo mete tout responsablite sou mwen, pandan ke yo di m ta fè masisi avè w. Lè w te vin mande m padon, Lewa, ou konn bagay la, yon game m ap fè, m tèl bagay. Antouka frè m mwen pa mouri. Mwen poko prèt pou m mouri. Patizan sa k te mande m padon an epi apre sa sa k te vini an vini, ban m di w, ou ka tiye kò a men w p ap ka tiye nanm nan. Mèsi anpil. E rap kreyòl la pa gen lanmò fè krim. Bif pa vle di krim. Bif vle di travay pou pwouve tèt ou. Respè pou rap kreyòl, respè pou trap, respè pou kèlkeswa moun k ap fè rap. Nelson Pétion, mwen still an vi. M ap salye w e m swete lavi w ap toujou bèl. M swete sèl ou k gen gang, sèl ou k ka voye tiye moun. Mèsi anpil frè m. Men, ou wè nèg ou te voye yo menn. M panse nèg sa yo gen yon pakèt sajès. Yo gen yon pakèt sajès ki fè yo pa tire m. Paske yo ka tande. Ou menm ou pa tande. Mesye ki te vin tire m yo mèsi paske nou ban m lavi. Topson, Nelson Pétion, bòn chans. Se te yon plezi m ale. M rayi lè w al live. Nèg, moun nan wè w live wi epi lè sa l chwazi rele w. Li pa fè sans lè nou chwazi rele yon moun ki live. Ou konprann sa k ap fèt. M pa vin pou rete non. M ap salye pitit fi m ki anba live la wi good. Pitit fi m cheri nou anfòm. E bon, nou konn sa k sot pase a. Tout moun konn sa k sot pase a. Nèg yo site non moun ki voye yo a. Men youn nan bagay ki pi enpòtan m vle pou nou konprann, m pa gen pwoblèm avèk nèg ki yo voye yo. M pa gen pwoblèm a nèg yo voye yo paske se yon pakèt flannè ki just voye, se paske m te gen zanmi tou k flannè ki fè yo pale a nèg yo, ki fè nèg yo lè yo pral tire m nan epi yo pa gentan tire m. Kounye a nou konn kiyès ki te voye yo, m panse m swete misye bòn chans. Se lavi a frè m. E m pa nan bif avè w, m pa fè rap. M just son jounalis, m son animatè de radyo. M pa gen bif avè w. E gras a Dye m anfòm, e pa gen pwoblèm, m fè ripòt mwen. Paske pa bliye dèfwa non moun yo genyen sou rezo sosyo, e pa yo l genyen nan lisans yo. So, men anpil moun toujou bliye m son jounalis. So m ka, lapolis te just bezwen m konnen bon non an. M bay bon non mesye a. Men respè pou ou frè m, kit se pre, bon nèg ou te voye yo e pa presyon te vin ban mwen, yo te ka tire m. Men mesye flannè yo ki te vin tire m yo, mesye one love, m konprann sa fè n pa tiye m paske m te wè m te gen yon pakèt flannè bò kote m, se yon pakèt flannè nou ye. Èske w konprann? M pa vle moun pran bagay la yon ti jan mal. Se lavi a, men yon sèl bagay nèg yo, yo voye nèg lakay mwen. Ou konprann? Yo voye nèg lakay mwen tou. E m tou prè èpòt la la. M tou prè èpòt la la. So lapolis yo vin kote m la. Nou esplike lapolis sa l ye a. Pa gen anyen k deranje. E yo te bezwen non. Non e patizan k voye dèyè m nan m just fè sa pou m fè a that's it. M pa gen anyen gras a Dye m pa gen anyen si m pat gen zanmi m bò kote m wi nou te kab di rest in peace Paske nèg yo te gen bon zam pou yo tire mwen, but Bondye beni m, oubyen apre Bondye nan syèl la, sa m pa wè yo pwoteje m, mwen still la. Mwen still la. Ou konprann? M salye tout moun ki tcheke sou mwen. M salye rapè k gentan rele m, mizisyen k gentan rele m, zanmi k gentan rele m, fanmi k gentan rele m, men youn nan bagay ki deranje m se voye moun lakay mwen. M pa pral pran anyen nan yon lòt nivo. S on game bagay la ye. Men e pa tout game ki game. E m ap salye tout baz pa m, zanmi m. Please, pou pwoteje Lewa, m pa vle gen anyen mal ki fèt. Bondye beni m, sa m pa wè yo beni m, yo sove m, m pa mouri. Men m la. Mwen la. Mwen la toujou. Nou konnen, se si ke m ap gon strès, m pa gen afè m avè m, whatever sa l ye a, nou konprann. Ou wè sa m vle di w? But, on nèg lè w nan showbiz la, s on feblès li ye, lè pou ou menm se voye touye yon nèg. S on feblès li ye lè w voye touye yon nèg tankou m, lè w voye touye yon jounalis ou animatè de radyo, s on feblès li ye pou ou paske w konnen w pa bon. Yo, voye gang vin tire Lewa, man. W ap rejwi, ou tiye Lewa. Ou fè yon statement. But at the end of the day, kijan w ap santi w? Kijan w ap santi w at the end of the day, lè w tande Lewa mouri, se ou menm ki te voye tire Lewa? Nèg ki fè videyo m nan, misye te menm pou l tire m wi. Men chans pou mwen, m te gon moun ki kanpe devan m, bò akote m, ki bare m. Ou konprann? Li bare m, li di misye si w ap tiye Lewa, w ap tiye nou tout. Ou konprann? Sonson mèsi, Sajès mèsi, Lova Mix mèsi, Joe Chudley mèsi, Garrison mèsi, Osha mèsi. Si e pa t nou, m te ka kounye a petèt y ap kòmanse voye m nan mòg. Menm Wilmèn mèsi. Kounye a yo te ka voye m nan mòg pou yo di rest in peace. Men ti mesye ki te vin tire m yo mesye, why? Kijan n t ap santi nou lè n leve nan demen maten? Nou tiye yon pè de fami, yon nèg ki liberal, yon nèg ki, yeah m kritik. Kijan n t ap santi nou? Kòmsi nou p ap janm gen pitit? Oubyen nou menm n ap viv pou letan e letènite? Non, mesye. M renmen sajès nou jodi a, mwen renmen nou te konprann zanmi m yo, epi nou pa tiye m. E tiye nou pa tiye m nan, nou konn kiyès ki vin parèt lèd, se moun ki voye nou an. Se moun ki voye nou an, wi. Misye tiye m la, paske l voye nou. Men sajès nou fè nou pa fon krim san, kòmsi nou pa fè krim nan, m panse ke Bondye pale avè nou. Paske yon moun ou gen dwa kriminèl, ou gen dwa gang, epi gen yon nèg ou tiye epi l swiv ou, ou fè move rèv chak jou. Paske ou tiye yon moun ou pa t dwe tiye. Men yon nèg ou nan yon mouvman menn, poukisa w voye tiye nèg menn? E pa mwen ki gen pwoblèm avè w la, e pa mwen ki te kase tèt ou. E pa mwen ki te bat ou a. Ou rele lòt nèg vin eseye defann, yo mete tout responsablite sou mwen, pandan ke yo di m ta fè masisi avè w, lè w te vin mande m padon, Lewa, ou konn bagay la, yon game m ap fè, m tèl bagay. Antouka frè m mwen pa mouri. Mwen poko prèt pou m mouri. Patizan sa ki te mande m padon an epi apre sa sa ki te vini an vini, ban m di w, ou ka tiye kò a men w pap ka tiye nanm nan. Mèsi anpil. E rap kreyòl la pa gen lanmò fè krim, bif pa vle di krim. Bif vle di travay pou pwouve tèt ou. Respè pou rap kreyòl, respè pou trap, respè pou kèlkeswa moun k ap fè rap. Nelson Pétion, mwen still an vi. M ap salye w e m swete lavi w ap toujou bèl. M swete sèl ou k gen gang, sèl ou k ka voye tiye moun. Mèsi anpil frè m. Men, ou wè nèg ou te voye yo menn. M panse nèg sa yo gen yon pakèt sajès. Yo gen yon pakèt sajès ki fè yo pa tire m. Paske yo ka tande. Ou menm ou pa tande. Mesye ki te vin tire m yo mèsi paske nou ban m lavi. Topson, Nelson Pétion, bòn chans. Se te yon plezi m ale.